Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a. N ap li pou nou nan Travay chapit 24 vèsè 16. Se poutèt sa mwen toujou eseye kenbe konsyans mwen klè devan Bondye ak lèzòm. 1 Timote chapit 1 vèsè 19. Kenbe lafwa ak yon bòn konsyans. Rejte sa kèk moun te fè nofraj sou lafwa yo. Tit meditasyon an, Gen yon konsyans ki klè. Yon bato te flote menasan, li te vini danjerezman tou pre rivaj yo ki twoub. Chèche rezon an, ekipaj la reyalize ke konpa a pa endike egzakteman nò ankò. Kisa ki te lakòz anomali sa a? Li te nesesè pou yo te kapab fouye tout kabin yo ozalantou pòs la. Ebyen, aprè kòmand lan, yo te dekouvri li. Yo te jwenn ke se te yon moso epè nan metal magnetizan ki yon pasaje li menm te pote nan kabin li san yo pa ta rive konnen ekipaj la. Li te falsifye konpa a, kidonk li te mete tout bato a an danje. Konsyans ka konpare ak yon konpa. Nòmalman, si Kris la se nan kontwòl kè nou ke l ye, li gide nou tout bon. Li pèmèt nou tande yon vwa anndan lè nou fè sa ki mal, li fè nou santi nou mal alèz nan movèz sitiyasyon yo. Men, tankou bousòl istwa nou an, konsyans yo ka falsifye. Konsyans lan li menm, li kapab afekte jijman nou an. Li kapab yon anbisyon pwofesyonèl ensousyàn, yon fwod kont trezò a oswa anplwayè a, yon relasyon enpir, yon peche san konfese. Rezilta a se ke konpòtman mwen an pa kòrèk. Men, kijan yo gen yon konsyans sansib? Premyèman, aksepte ke Bondye mete lòd nan panse nou epi montre nou kote priyorite nou ta dwe genyen, alò kòmande lavi nou dapre ansèyman Kris la paske li se gid pafè nou an. Sèl bagay ki kenbe yon konsyans sansib, pir, se abitid kenbe yon kè ki ouvè pou vwa Bondye kapab manifeste ladan. Pale ansanm avèk Kris la, leve lapriyè nou pou n kapab li Labib lan tou, pawòl Bondye a. Eseye konprann, konprann Bondye, epi m te kapab di akonpli volonte l e konnen ke li se bèje nou. An nou lapriyè. O Bondye, ede nou fè bòn entansyon sa yo nou sot mansyone yo vin tounen yon reyalite tout bon. Nan non Kris la nou priye w. Amèn e amèn. Ke Bondye beni nou.